Yon moun ki renmen travay, ki gen vizyon, ki gen pèspektiv, ki gen pwojè, ki gen kote li vle rive. Nou pa ka viv pou diri ak pwa sèlman. Nou pa ka viv pou n al fè makèt chak samdi sèlman. Se pa sa, lavi a gen plis ke makèt la. Ke Bondye beni w sa jan. Chache yon moun di l mwen di Bondye beni w, Bondye beni w. Aswè a m beni chak moun ki la. A m pa desann, aswè a m beni w. Gon moun ki pa dakò, vire dezyèm moun nan. Di l Bondye beni l, Bondye beni l. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w. Se pou mesaj sa rantre nan sèvèl ou. Se pou Bondye fè w pwospere. Bondye ba w vizyon. Pou Bondye leve tèt ou aswè a. La dilijans. Lè w rete, ou pa vle travay. Sou kesyon ou se moun espirityèl, ou se moun ki konn lapriyè. Espirityalite pa met manje nan bouch moun. Youn nan jan pou jwenn travay, gen moun la, tan ou gentan pase deja. M ap pale avèk la génération montante. M ap pale ak la jenès, young adult, young women, young jèn gason. M ap pale avèk nou. Pa gen yon lòt mwayen ou ka reyisi, se pou travay nan vi a. E lè w travay, epi, anvan w travay la, premye bagay pou fè, se ret lekòl. Sa m di a, sa m di la, kisa, hein? Ret lekòl. E tout tan m di sa isi a, depi w moun renmen lekòl, depi w moun ala, ou al lekòl, epi w gen Bondye nan lari w, pa gen wonga k ka bare w. An nou aklame le roi de gloire. Depi w al lekòl, ou gen yon bagay nan men w, epi w gen Bondye avè w, pa gen ekspedisyon, pa gen vwazinay, pa gen fanmi k ka bloke w, paske Bondye ap pase avè w kanmenm. Tande byen, Bondye rele nou aswè a a la dilijans. Amen. Bondye rele w aswè a. An gade youn nan Pwovèb 10 vèsè 4 an kreyòl. Pwovèb 10 vèsè 4 an kreyòl. Amen. Pwovèb 10 vèsè 4, m fini, m pral ale. An kreyòl. Sa se kle reyisit la. Kisa l di? Parese fè w pòv. Ok, nou li la. Travay di fè w rich. Ann gad Pwovèb 13 vèsè 4 an kreyòl medya. Pwovèb 13 vèsè 4. Ke li enpòtan, jèn gason, jèn fi, se pou travay. Parese p ap janm jwenn sa yo ta renmen genyen. Men moun k ap travay di ap jwenn tout sa yo ta renmen. An nou aklame le Seyè. Parese ka wè moun gen bèl kostim, men l p ap genyen l. Paske moun ki gen lan pa chita, chita konsa, se travay li travay. Sa ke legliz, lè w ap travay ou gen kòb ou, gen de fwa n ap sere, fò n pa fè gaspiyaj, men fò n konn sa k nesesè. Gen de mizè w pase nan semèn nan fredi, lè w ap tonbe nan fredi, nan snow a, nan fè degouden, lè w touche kòb sa, se pou w rantre nan yon store, di m pase mizè twòp semèn sa, m ap pran sa. Sa se, sa travay, sa kouraj, sa efò ou jwenn li. Bon lajan w fè, ou soufri pou li. Semèn sa di bon m pap fè manje. Bon nan wikenn nan m pral nan restoran. Paske m redi pou lajan sa twòp. Epi w chita ouvè kò w sou tab la. Pi fè yo ba w meni an. Epi w òde yon bagay serye. Pa òde spaghetti meatball. Òde yon bagay serye. Òde yon salmon. Òde yon steak. Òde yon bagay enpòtan. Yon bagay ke w pa konn abitye kwit lakay ou. Ou pa ka al nan restoran, se sa w konn fè. W ap fè. Sispann al nan restoran mande diri pwason gwo sèl. Al nan restoran pou kwaze pye w. Men, epi, gen de restoran w ale Jonas, depi w rive nan bathroom nan, ou gen moun k ap swiv ou, epi nan bathroom nan, epi l kanpe konsa. Se pa lajan w genyen non. Men semèn sa m tèlman travay di, se pou m fè moun sèvi m. A di ke legliz, lè w travay di konsa, a di ke. Mèt avanse. Ki sa li ye? Ki, m li Pwovèb 13 m li deja. Pwovèb 13 vèsè 4 m li deja. Moun parese pap gen tout sa l bezwen. Li legliz la. Ou wè, gen moun ki isi ki pèdi tout tan. Yo gaspiye tout tan yo. Epi lè w ta vle fè l la, l ap twò ta. Kòman moun fè rantre isi? Ou antre ak papye, ou vin gen papye. Ou gen prè de 15 an, 20 an rezide. Ou menm gen lòt paspò. Ou pa gen yon diplòm nan peyi a nan men w. Bon, kisa w espèk ou pral ye la? Lapriyè pa rale lajan sot nan syèl. Se al lekòl, travay. Sa m di la, hein? Al lekòl, al lekòl. Gen moun ki pa di l. Al lekòl. Gen moun k ap gade m dwòl. Al lekòl. Malori pa desann. Al lekòl. Al lekòl. Epi gen prensip lakay ou. Ou gen dwa al lekòl, ou al travay, ou pa gen disiplin, ou pa reyalize anyen. Al lekòl, al travay, epi gen disiplin. Gen disiplin vle di ke mwen limite depans mwen nan sa k pa nesesè. M gen 5 valiz deja, m pa bezwen yon sizyèm valiz. Gen defwa nou gen 3 menm koulè. Mèt avanse. Nou gen 3 menm koulè. Sa se gaspiyaj li ye. Mèt fini, mèt avanse. Nou gen 3 menm koulè. Donk, youn nan prensip ki genyen, menm lè w al lekòl, avanse. Youn nan prensip ki genyen, menm lè w al lekòl, fò w gen prensip a tèt. Youn nan premye prensip ou dwe genyen, ou dwe konn planifye. Planifye. Ou pa ka legliz, ou pa ka viv tout ti sa w genyen, ou pa ka jere l, se pou planifye. Planifye, sa vle di ke m planifye l, m fè yon bidjè. Yon bidjè. Yon bidjè. Evite dèt ki pa gen enpòtans.